tout telespektatè Kajou TV yo, w ap swiv emisyon Sosyete ou nan ribrik Conseil du jour. Jodi an nou pral diskite autour de pawòl sa. Pitit se byen pòv malere. Gen moun ki di l konsa tou. Pitit se richès malere. Lakay nou ann Ayiti, anpil paran kwè ke se pitit yo ki pral leve yo atè a. Sa vle di, lè timoun nan vin gran, li pral genyen kòb pou li pran swen paran li, ofri paran tout sa paran an pa t gen chans ofri tèt li. Men, kòman yon timoun kapab yon sous de richès pou paran li? Kilè yon timoun kapab yon sous de richès pou paran li? Kòman yon paran kapab kontribiye nan reyisit pitit li? Èske se tout timoun k ap yon sous de richès pou paran yo? Ann gade ansanm. Rèv tout paran se wè pitit yo reyisi. Men pou sa rive, ou menm paran, ou genyen yon gwo responsabilite, ou gen yon gwo wòl pou w jwe. Lè w deside fè timoun, fò w kapab asime responsabilite w kòm paran. M ap konprann nan ka kote, ann pran egzanp, yon fi yo vyole e pandan vyòl lan, li ansent. Lè sa rive, gwosès sa se yon gwosès non dezire. Sètadi fi a l pa t prepare pou bagay konsa, pou pitit eksetera. Etan done ke aprè vyòl lan li pa deside avòte, li deside kenbe pitit li, kounya la li pral di, ah men sa m ap fè, men sa m ap fè, men li pa t gen sa nan plan l. Men nan ka kote se ou menm ki deside fè pitit, ou gen pou ou pran responsabilite w kòm paran. Gen paran ki kontante yo fè timoun. Y ap fè pitit, fè pitit. Dayè, yo kwè ke toutotan yo gen plis pitit, se toutotan richès yo ap pi gran. Men m pa konprann sa. Yon paran gen 6 timoun, li pa mete yo lekòl, men l ap tann pou timoun sa yo demen vin yon sous de richès pou li. Men kòman y ap vin sous de richès sa pou ou la? Donk, lè yo vin gran, y ap jwenn yon min lajan, y ap fouye min lajan epi pran lajan pou ba ou? Oubyen y ap jwenn yon gwo pye bwa ki plen lajan, ki donnen lajan menm, epi y ap sekwe pye bwa pou lajan tonbe, pou yo jwenn lajan pou ba ou? Men non! Si timoun nan pa al lekòl, li pa aprann anyen, li pa konn anyen, kòman l ap fè yon sous de richès pou ou? Jodi a, nou vin di w ke sèl fason pou pitit ou itil ou demen, itil sosyete a, se lè ou mete li lekòl e asire w ke li rete lekòl. Answit, ou aprann timoun sa, se lè ou aprann timoun sa pou li respekte sa ki pa pou li. Ou aprann li pou li viv avèk sa li genyen. E se konsa, sèlman konsa, timoun sa, oubyen timoun sa yo, kapab ap yon sous de richès pou ou, e timoun sa yo ap kapab itil sosyete y ap viv lan demen. Ou te konnen ke ou se premye modèl ke pitit ou genyen? Bien sûr! L ap swiv tout sa w ap fè. Ou se yon egzanp pou li. L ap repwodui egzakteman tout sa w fè yo. Donk, silvouplè, evite fè devan timoun yo sa ou p ap renmen wè y ap fè à l'avenir. Mèsi paske w t ap gade ribrik Conseil du jour. M ap envite w pou w rete sou Kajou TV pou rès pwogramasyon an. Kajou TV, partout et pour tous.